Vizay tout moun, pwovèb pou jounen an. Kouri pou kò, kontre ak sèkèy. M ap tounen. Alò, kouri pou kò, kontre ak solèy, se yon lapawoli, se yon pwovèb, se yon pawòl ke grandèt yo, granmoun yo, konn itilize lè yon moun ap kouri pou pri. Se kòmsi ou pral achte, ou pase, ou wè yon wòb oubyen yon pantalon, yon jeans, epi ou kite paske li twò chè. E lè w rive nan yon lòt kote, nan yon lòt, sou bak yon lòt machann, ou vini pi chè toujou. Ben, se nan sans sa a ke yo toujou di, kouri pou kò kontre ak sèkèy. Paske ou gen dwa fin ou jwenn yon pri, epi lè w avanse pi devan, ou jwenn li pi chè toujou. Sa w t ap chèche a, ou jwenn li atò, ou kouri pou yon bagay ki twò chè nan yon zòn, e lè w rive nan lòt kote, ou jwenn li pi chè toujou. Se sa ke grandèt yo rele kouri pou kò kontre ak sèkèy. Pawòl la gen rezon tout bon vre. Alò, pwovèb jounen an se kouri pou kò kontre ak sèkèy. Mwen espere ke ti videyo sa a te pote kichòy pou nou. Mwen ban nou randevou demen pou yon lòt pwovèb jounen an. Se zanmi pa nou, zanmi pa ou, Emmanuel Salomon. Si w pako abone ak chanèl mwen an, mwen envite w fè sa. Si w te renmen videyo a, kite yon like, kite, fè yon kòmantè, pataje videyo m yo. Pa neglije pataje yo, pa neglije. Si w ta renmen m fè videyo sou yon lòt bagay, kite kòmantè sou sa w ta renmen nan chanèl mwen an. Mwen remèsye w pou tout sipò ke w ban mwen. Merci beaucoup. À bientôt. Ustedes pueden aceptar mi negocio o aceptar las consecuencias. Plata o plomo.